idyo tou. Kijan misye rele a, tchoul pipo a? Kijan misye, bon, m pa konn non misye. M tande k ap pale pou Dener, oh, Dener, kòmsi Dener pa t anrejistre Zafèm. Kòman l pa t anrejistre l epi l ap fonksyone? Kounye a, sa w te gentan konnen nan kijan Etazini ye pou w ap vin pale de LLC? Nou panse Dener osi egare avèk entelijans ke l genyen an kòm yon nèg fò pou l. Madam, mesye, si nou gade nan tit lan, n ap wè ke m anonse anpil, anpil sijè ke m pral pale de yo. Men pami yo, mwen anonse gon, èske m ka bay, èske m ka bay misye respè? Èske misye se yon nèg ke m ka bay respè? Paske nòmalman, m se yon nèg ki trè respektye. Men konsa tou mwen bay moun ki ban m respè, respè. Paske ou konn kisa k vin rive, se valè ki bay valè valè. Depi w wè ou idantifye moun nan, malgre tout efò ke w ap fè devan zye l, li pa vle ba w valè, konnen ke moun sa ou wè k ap fè sa, li pa yon valè. E si l pa yon valè, ou pa sipoze ba l valè. Paske si l pa rekonèt valè w, ou pa ka ba l valè. Gen de nèg nan medya ke m ka bay valè. Men endividi sa ke m pral pale de li a, fò m ta reflechi 50 000 fwa anvan m bay misye valè. Il fut un temps, tande byen wi sa m ap di a la, madam, mesye. Il fut un temps, m te ka bay misye valè. Men jounen jodi a, fò m ta reflechi anpil fwa pou m wè èske m ka bay yon moun konsa valè. Poukisa? Ban m di w yon bagay. M rele Bessius Serge Bernex. Aktyèlman la, m gen yon psedonim ke m bay tèt mwen ki se Prezidan Gogo. Mwen se yon animatè ki konstwi yon bagay nan medya ki diferan. Li difisil pou se pa sèlman mwen menm ki konstwi tèt mwen konsa nan medya. Li ekstrèmeman difisil. Poukisa? Paske mwen wè on pòs de zagalo, m pa konn si se nou menm, ou kwè m pa t gen bagay sa? Yon animatè deksperyans ki rele Zagalo. Misye fè yon deklarasyon, misye fè yon pòs. Bon, m pa konnen, misye fè yon deklarasyon pou di ke pa okipe animatè, tout nèg ou wè ki animatè la, gon grenn jan pou yo pèse nan medya, fò yo souse zòtèy, fò yo flatè, fò yo ti sousou. Tande byen wi sa m ap di nou an. Zagalo, jenerasyon animatè Leroy. Nèg sa yo se menm jenerasyon yo ye. Men kisa Zagalo di? Zagalo di nan medya, nan etchenmay, pou yon animatè pèse, fòk ou konn bese pou souse zòtèy, fòk ou ti sousou, fòk ou flatè. Sa vle di, yon animatè deksperyans ki kite faz animatè a, ki vin pwomotè, an 2025, misye di, men kijan pou pèse nan radyo. Se pou m ka enfòme nou, nou menm, petèt gon bagay ke nou pa teni kont de li, pou m ka fè nou kanalize nou pi byen pou nou konn ki animatè k ap fè travay la vrèman, ki animatè tou ki respekte tèt li, pou nou konn ak kiyès pou nou ranse, ak kiyès pou nou pa ranse. Se pa san rezon non ke m kòmanse avèk deklarasyon Zagalo a. Ou konn kisa Zagalo di? Endirèkteman, Zagalo di tout nèg nan jenerasyon l yo, jenerasyon danimatè l yo, se flatè yo ye. Misye di tout nèg yo se ti sousou yo ye. Misye di tout nèg yo se nan souse zòtèy yo pèse. Mwen menm Prezidan Gogo, mesye, m pral di nou sa. M pa pèse nan ni souse zòtèy, m pa pèse nan ni flatè, m pa nan pèse nan ni fè restavèk pou djaz, pou atis, m pa pèse ni nan fè ti sousou, nan di sa fanatik anvi tande, nan di sa mèt djaz anvi tande. M ap enfòme nou sa, paske lè nou ban m bò konsa pou m fè nou konn kiyès mwen ye, M ap tou di nou kiyès mwen ye. Fo wa ki pran nonm pandan l ap fè tchoul, l ap fè flatè, l ap fè restavèk pou yon fè kote tout prèv yo la sou rezo a, kote ke nèg yo te gen neglijans ki fè sa rive yo, li menm l ap fè ti sousou, l ap fè flatè, l ap fè tchoul, jis pou l ka fè nèg yo wè l ap defann yo, e sesi pou anyen non, ou ka wè se yon boutèy kleren, pou yon boutèy kleren sèlman wi. Sa se bagay ke tout moun konnen. Yo pap ba w kòb, ou pap gen chans pou fè entèvyou ansanm avè yo, yo pap pran w pou moun vre. Sa vle di se sa menm ki konpòtman tchoul, konpòtman flatè a. Ou annik w ap bat pou di yon seri de bagay pou jwenn senpati nèg yo, pou di yon seri de bagay pou ka jwenn senpati fanatik yo, paske gen de fanatik k ap mache tout kote, y ap chèche bagay pou moun di ki an favè gwoup yo, atis yo a, pou yo pataje, pou yo klike. Se sa w ap chèche. W ap chèche senpati moun yo. Ou konn sa k fè m di w sa? M wè plizyè fwa ou vwayaje, ou swiv nèg yo. Nèg w ap rele m tchoul pou yo a. Yo pa janm ba w menm yon entèvyou. E se flip flap w ap fè. On moman, w al fè tchoul dèyè yo. Lè w wè yo pa tcheke pou ou, nan demen, ou moute nan show, ou joure yo. Se on moun konsa w ye. Ok? E se pa sèlman avèk Zafèm ke w fè sa. Ou fè l ak Ekip tou. Aktyèlman, ou ènmi ansanm avèk Shabba, poukisa? Yo mete w deyò, kote w te gen ti kote w fè studio la, ou mande Shabba on sponsor, Shabba poko ba w sponsor a, nan demen ou monte ou plen bòl li. Aktyèlman Shabba ènmi. Men kiyès ou ye brother? Ou se nèg ki vin, k ap vwayaje, vin Etazini la. Depi dyab potko kaporal. Jiskaprezan, w ap viv tankou yon moun ki nan mandisite. Ou se nèg ki t ap fonksyone ansanm avèk nèg Klass yo. W ap plede mande nèg yo. W ap plede bay nèg yo bil. Pou al nan mache, se nèg yo. Pou achte yon mayo, se nèg yo. Pou bwè dlo, se nèg yo. Pou bwè ji, se nèg yo. Papa w mouri, se nèg yo. Fanmi w gen pwoblèm, se nèg yo. Pitit ou pou l al lekòl, se nèg yo. Machin pou kouri, se nèg yo. Nèg yo bouke avè w, yo divòse ansanm avè w. Kounye a, si w wè nèg yo vin ap fonksyone avè m, nan tèt pa w, ou panse ke se menm sa w t ap fè a, se li m ap fè. Brother, ban m enfòme w kiyès ki mwen menm nan. E m voye w al mennen ankèt sou nenpòt nèg ke m fonksyone avè l. Se sa k fè m te kòmanse avèk bagay Zagalo a wi. Sa Zagalo di a. Sa Zagalo di a, lè m sot ap dekri w kijan w fonksyone, sa w ye, pandansetan aktyèlman ou pa posede anyen kòm animatè. Ou tande depi kilè w nan radyo, ou pa posede anyen. W ap viv tankou se on moun ki nan lari yo la USA. Epi pou w ap ranse avèk on sitwayen nan dimansyon m, brother. Atis ki byen avè m yo pa di w kiyès mwen ye. E se pa Etazini non ki fè m jan m ye a, brother. Kounye a, le fait que ou wè ou t ap viv konsa, ou se flatè a, ou se ti sousou a, ki pa t vle kite nèg Klass yo viv tout afè w sou kont yo. Yo k pou ba w yon bout chanm kay pou w dòmi, yo k pou ba w machin, yo k pou ba w telefòn, yo k pou met gaz pou ou, yo k pou ba w manje. W ap dòmi sou chèz, w ap fè tenten tout kote. Pandansetan, ou se yon animatè ki te gen posibilite pou òganize tèt ou, ou pa fè sa, epi kounye a la pou yon jèn gason ki pran san l, ki konstwi tèt li de Port-de-Paix a Sendomeng, de Sendomeng a USA, mwen gen mwens ke 2 zan la ale wa, sa m akonpli nan medya, sa m fè avèk vi m, I swear to God, ou mèt fè rès vi w ap travay ou p ap ka fè l. E se travay m travay pou m jwenn kòb pou m fè l. M pa fè ti sousou, m pa fè flatè. Piga w konprann jan w te ye ansanm avèk Pipo a, se konsa m ye avèk Pipo paske m vin byen avèk Pipo. Al enfòme. Al enfòme nan Klass, paske m konnen w gen antouraj, enfòme nan Klass pou w konnen ki relasyon ke m gen avèk Klass kòm animatè. M pa fè ti sousou, m pa fè flatè devan pèsòn. Al mande Gracia Delva ke m fè tout tan sa a, m byen avè l kòm atis, si yon jou m te janm ekri l pou m di m bezwen dlo. Al mande l. Paske m konnen w byen avèk tout nèg yo tou. Al mande Shabba ke m fè tout tan sa a byen avè l, ki lè m te ekri l pou m di m bezwen dlo. Al mande Bedjine avèk Kadilak, ki lè m te janm ekri yo pou m di m bezwen dlo. Tandike ou menm, m di w, menm on pla manje pou manje pa jou, se on moun ki ba ou l. On kote pou dòmi, se on moun ki ba ou l. Rad pou met sou ou, se on moun ki ba ou l. On boutèy kleren pou bwè, se on moun ki ba ou l. Se sa ki sousou, se sa ki tchoul. Men mwen menm, m ap fè travay jounalis mwen. Pou m tounen nan kote m te ye a, m ap pral tou di w sa. Nan dosye Zafèm ke m wè msye retounen la a, pou msye trete m de ti tchoul. M pa konn si se avè m misye vann tèt li konsa, men kiyès Pipo vann mwen kòm moun? Men kijan Pipo vann mwen li menm? E pou m enfòme nou, se pa pandan m vini la Etazini mwen avèk Pipo nou byen. Pipo konn al Sendomeng, li rankontre m pandan w wè m t ap fè cho Sendomeng, sa vle di mwen avèk misye nou gen bon lyen depi lè m Pòdepè, nou gen bon lyen. Dayè m di nou, dezyèm albòm Klass, vant siyati ap fèt, Pipo envite m spesyalman pou m monte nan Marriott pou m al nan vant siyati a. Dezyèm albòm Klass. N ap wè depi kilè e mwen menm avèk Pipo nou ap pale. Pipo s on nèg ki pa dakò pou l avanse san moun ki bò kote l pa avanse tou. Misye pa yon nèg ki egoyis. Lè w rankontre misye, ou konn kisa misye fè? Misye, gen nèg ki di m pa ka konn Pipo pi byen ke Lewa. Sa vle di, jan Pipo ap, jan Lewa ap vann Pipo mal la, sa vle di se sa k Pipo. Pipo m konnen an se yon nèg m konnen ki kanpe ki di m konsa, brother, ou vin isit, fò w fè kòb wi. M di m renmen fè kòb, fò m fè kòb. Ebyen pou w fè kòb ou konn nan kisa? Fò w gen, fò w envesti, fò w gen biznis, fò w travay. M di ebyen oke. Se Pipo sa m konnen. Se yon Pipo ki gen dwa lonje w la li di w konsa, e m on zen wi, al peche pwason. Men ki pap kwè se sèlman ba ou pou l ap ba ou konsa. Se Pipo sa m rankontre, se sa l montre m. M pa konn si l konsa ansanm avèk moun. E sa vin fè ke m pran misye trè gran. Sa vin fè ke m bay misye anpil respè. Paske lè w sot yon lòt kote ou vin la konsa, gon seri de moun pou evolisyon w, li te mèt te zanmi fanmi ki ka ba w ènmi ki kanpe anfas ou. Lè w resi jwenn yon zanmi ki kanpe ki wè byen pou ou, pou oryante w, fòk ou bay sa anpil respè. Se sa k fè m bay Pipo anpil respè. Men relasyon mwen menm avèk Pipo, brother. Se ou k te tchoul Pipo. Paske se li k te responsab ou depi soti nan A rive nan Z, e se pa mwen k ap premye pale sa, bagay la pale sou entènèt la, tout moun pale l. Nan dosye Zafèm nan ke w antre pou al di ke mwen menm prezidan Gogo, m se tchoul. Idyo tou, kijan misye rele a, tchoul Pipo a? Kijan misye, bon, m pa konn non misye. M tande k ap pale pou Dener, oh Dener, kòmsi Dener pa t anrejistre Zafèm. Kòman l pa t anrejistre l epi l ap fonksyone? Kounye a, sa w te gentan konnen nan kijan Etazini ye pou w ap vin pale de LLC, Inc oubyen Corporation, whatever sa l te ye a? Sa w konnen? Petèt yon moun ki avè w ap di w, monchè, fè sa, anrejistre sa, anrejistre sa. So, nou panse Dener osi egare avèk entelijans ke l genyen an kòm yon nèg fò. Ban m di w fo wa, tande sa fo wa. Nan dosye Zafèm nan mwen fon travay de journaliste. Premye sa m fè lè m rive sou dosye a, mwen fon kritik konstriktiv e m di yo ka di nèg sa yo manke eklere paske sa yo pral peye oubyen yo tranche kont yo pou y al peye milyon an, se yon neglijans li ye, si yo te eklere ase yo te ka fè l. M kanpe dèyè sa m di a. Kounya la, manadjè Zafèm nan rele m pou di m konsa, o wi, m pa ka di djaz la pa t anrejistre li LLC. Kounya se sa on ekip nèg sou rezo sosyal la, ikonpri fo wa sa a, on Japwouv, ap repete pou di konsa, o m pa konn sa k LLC, LLC pa trademark. M ap fè on analiz ki dire 35 minit, nou pran on ti sekans ladann pou nou fè afè pa nou, men m te gentan pale de trademark la avan, apre sa m fin pale de LLC a, m menm pale de domèn achte domèn. Sa vle di mwen menm m pa vin pale bagay ke m pa konnen. Ok, kounye a li menm, li itilize, m pa konn se te yon boutèy kleren ke yo ba li, li itilize menm bagay sa a pou l kanpe, pou l di w konsa, o wi, o, o kòman yo rele l, ti tchoul ki ansanm avèk Pipo a. Respè Pipo gen pou mwen, nèg Klass yo gen pou mwen, k ap fè w fè jalouzi a, se paske m pa sousou. Nèg yo renmen m se paske m pa flatè. Nèg yo renmen m se paske m gen karaktè. Dayè, si m te sousou, m pa t ap fè tout tan sa byen ansanm avèk Pipo. Paske nèg yo wè tou, m s on jounalis kiltirèl, on pwofesyonèl. M pa on pwofàn, m pa on enpostè ki pran woulib nan metye a, nèg yo wè m ap byen travay, m bay rezilta, nou fonksyone. E le jou ou mwen menm avèk Klass pa ka fonksyone ankò, n ap mete yon fen nan relasyon ke n te genyen. Ou tande fo wa? Men m pa pral pran mikwo pou m pral blaze Richie Pipo Klass. Paske gon pakèt lòt djaz ke m t ap travay pou yo deja, m p ap travay avè yo, men w pa janm wè m pran mikwo pou m ap blaze yo. Ok fo wa. Djaz sa jounen jodi a w ap rele m tchoul pou li a. Ou pa itil li pase m. Paske lè albòm nan soti, m te pran albòm nan, m pran 6 a 7 mizik m analize tèks yo sou li. Depi nèg yo egziste sou rezo sosyal la, m se youn nan ra animatè fo wa ki mete kouraj mwen, ki pa tounen tchoul nèg yo, restavèk nèg yo, ti sousou yo, ki analize fè yo kòmsadwa pou di yo men tèl bagay, tèl bagay, si yo pa fè l, men kisa k ap rive yo. E le pli souvan lè yo pa tande m y al viv sa m te di a, tout analiz yo la. Donk sa vle di ou s on japwouv, ou s on ti sousou, ou s on restavèk, ou s on moun k ap chèche senpati piblik, ou s on moun k ap chèche lanmou nan men nèg sa yo ke yo p ap ba w. Men mwen menm, m pa gen karaktè pou m fè modèl ti sousou sa a. Piga w konprann sou on jan tout moun konsa. Ou pa wè kisa m fè? An 2017, m pwopoze Dener pou l fè on djaz avèk avèk Reginald Cangé. Nan on entèvyou. An 2017, mwen di Dener men kijan pou l fè djaz la. Paske m te teni kont de kalite atis li ye, kalite atis Reginald Cangé ye. M ta renmen w rale on achiv konsa fo wa pou montre, montre ki kote w t ap pwopoze sa a. Tande, tande. Genre musical le plus populaire haïtien ki se le compas, men kèlkefwa nou fè yon lòt bagay tou. Sa vle di yon maryaj Reginald Cangé avèk Dener Ceïde, nou te ka jwenn de bagay kòmsi ki nèf ki vin sou konpa. Ok, nou te ka jwenn yon lòt djaz ki diferan pa rapò a lòt yo. Èske w tande? Jodi a, djaz la parèt ak menm fòma a. M te fè entèvyou sa a an 2017. M gen yon istwa konsa avèk majorite djaz ki nan HMI la, se byen m fè pou yo. M pa nèg ki vin kanpe anfas djaz, m pa nèg ki vin kanpe anfas atis. On atis gen dwa gen pwoblèm avè m pou on analiz ke m fè. Fanatik on djaz gen dwa fache avè m jodi pou on analiz mwen fè, ke l pa renmen, men se pa paske analiz la pa bon. Men demen l pral kontan avè m paske m pral fè on lòt analiz ke l renmen. Pa egzanp, nan menm Zafèm sa a ke jounen jodi an misye monte pou l ap di m, pou l ap joure m pou Zafèm, pandansetan bagay yo klè sou rezo a ke nèg yo pòte on neglijans. E menm jan tou wi, m ap koute on lòt bwòdè, on animatè, Dieunous Maurice ki se te kondisip mwen, misye fè on sòti ki etone m. E si yon moun ap vin pale m de neglijans, fò w vini devan m ak prèv. Pou w montre m nan koze fè mizik kòm desidè sou lavi yon gwoup nan mizik la, kilè Dener Ceïde te poze yon aksyon nan pawòl, menm nan yon senp entèvyou ki ba w lenpresyon ke se yon nèg ki neglije detay. An tèm de neglijans, Dener, Reginald se de moun ki vle rete lwen bagay sa yo tèlman, pou pwoteje kò fizik a yo sou baz enfòmasyon ke yo konnen, sou baz eksperyans yo fè nan sektè a, pou de bagay ke mwen avè w nou pa fòseman konnen. Pafwa yo fè eksè, e kòm eksè a nan tout bagay li nwi, pafwa Twòp pridans lan fè yo parèt ridikil. E kounye a n ap retounen nan albòm nan ki s on pwodiksyon lespri. Nan dimansyon entèlèktyèl, mesye dam, gade pochèt albòm nan. La, m plase mizik yo jan yo te mete yo sou albòm, sou chanèl YouTube yo a. Plasman, senp pozisyon mizik sa yo nan lòd konsa, e ak non sa yo ki chwazi pou mizik la, nenpòt jan w vire l Dener pa ka vin parèt kòm yon moun ki neglijan. E menm si e moun li ye, li ka fè erè, li ta parèt neglijan, s on nèg ki tèlman egzijan menm sou detay, tout sa l neglije ki gwo tankou chwazi on non ki pa klete, se de chwa. Pa ta imajine ke Dieunous ta pral itilize platfòm li pou l fè yon sòti konsa. Paske sòti sa a, li vin fè misye sanble avèk sa Leroy ap di a, li vin fè misye santi kòmsi sa yo te panse de li a, se pa sa. Paske si nèg yo yo menm yo fè aksyon yo, yo dakò ke yo pòte yon neglijans ki koz ke jounen jodi a yo tradui yo an jistis men yo pral peye yon milyon dola. M ap koute Dieunou ki soti ki fè yon videyo k ap pale avèk yon haute voix ke misye pa janm pale, misye ap di non, Dener p ap janm neglijan. Kòman pou yon nèg tankou Dener ta neglijan? Pandansetan, Dener sot sou yon albòm, e gade tit albòm nan, jan misye ekri albòm nan, pou wè si yon nèg konsa ka neglijan. Kounye a, m pral poze tèt mwen kesyon, sou Dieunou, èske Dieunou pran san l pou l konn sa neglijans vle di? E m konnen Dieunou konn sa neglijans vle di. Sa vle di misye sakrifye tèt li pou l fè Dener plezi, misye sakrifye tèt li pou l fè fanatik Zafèm plezi, misye sakrifye kredibilite ke yo gen ladann nan pou l fè fanatik Zafèm plezi. Se konpòtman sa m pa genyen ki fè w wè nèg toujou gen pwoblèm avè m, yo di m pa animatè, m pa pral fè sa pou Richie. M pa pral fè sa pou Pipo. M pa pral defann lendefandab. M pa pral fè sa pou Gracia. M pa pral fè sa pou Dener Ceïde. M pa pral fè l pou Reginald Cangé. Ou fè neglijans ou, yo tradui w lajistis. M pa ka pran mikwo m nan pou m pral vin di konsa, o ou p ap janm neglijan. Kiyès nan lavi ki pa neglijan? Kiyès nan lavi ki pa janm poze on ak de neglijans? Pou w kanpe nan yon mikwo pou di Dener pa neglijan, ki kote Dener pa neglijan an la? Nan yon dosye konsa? Pandansetan m ap fè yon antrevi ansanm avèk nèg ki anfas la, misye ap eksplike tout sa misye ap eksplike yo se neglijans. Avan nou fè sa, e pa de altènativ ki fèt zanmi m pou n kontakte, pou n wè si n te kapab jwenn yon akò ansanm avèk mesye yo, men nèg yo, kòmsi m ta vle di, yo pa t sou sa. Ok, lè w pale de tantativ Superman, èske nou ekri nèg yo sèlman, swa pa tèks mesaj, swa sou Facebook Messenger, oubyen sou WhatsApp, oubyen èske nou chèche fè yon meeting avèk nèg yo face to face pou nou diskite sa? Sa pa t egziste. Ou pa kapab, ou pa kapab paske nèg yo p ap reponn. Pa bliye, m te gen kowòdone ni Reginald, m te gen kowòdone Reginald, m gen kowòdone Maestro Dener Ceïde. Sa vle di, kòmsi m ta vle di w, se sa nou t ap eseye fè, si nou te kapab fè yon bagay fizik, face to face, kòmsi ann chita ansanm, ann pale. Èske w konprann? Men, zanmi pa m, nèg yo, m kapab di w konsa ke sa pa t enterese yo. Bon, petèt, m kapab di konsa ke yo panse se yon jwèt ke l te ye, èske w konprann? An palan de. Nou pa t ap pran aksyon legal. An palan de yo panse se yon jwèt ke l te ye, sa vle di ou di m ou ekri Dener Ceïde a maintes reprises, menm repons li pa fè w oubyen li reponn ou mal? Non, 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 non. 1, Dener Ceïde te abite New Jersey. Mwen menm premye bagay ke m fè nan adrès ke m te genyen, nan adrès Dener a, m al la 4 fwa. Pou m wè, si pa egzanp, kòmsi m ta vle di w nou te kapab chita pale, wi, pou n te ka jere sa. Men èske w jwenn li? Jamè, jamè, jamè. Dènye fwa m ale, alò, 3 fwa m ale, yo pa ouvè, yo pa reponn, men dènye fwa m ale, m te jwenn yon moun nan kay la, moun nan di m konsa ke yo pa konn moun sa, even though m gen adrès la, yo di m konsa ke yo pa konn moun sa. Men, M montre moun nan, m di men moun nan se adrès la sa. Èske w konprann? Se adrès sa ke misye gen, se ka se la misye abite. Moun nan di m non, men se m te gentan konnen sa se te yon trik li te ye, kòmsi pou, èske w konprann? Pou yo pa t pale avèk nou, men m konnen gon, m tande gon moun k ap pale anndan, te gon moun anndan. Ok, sa vle di, w ap pral di m ke se paske nou kontakte yo, nou ekri, nou pa jwenn repons, ou eseye al nan adrès la, ou pa ka jwenn Dener Ceïde, se apati de se moman ke mesye a avèk madam nan pral pran wout lajistis. Se pandan nou pran wout lajistis kounye a la, avoka a vin jwenn misye. Avoka a jwenn misye? Yes, avoka a pale a Dener. Kounye a la, kisa k di? Kisa dosye a ye menm? Bon, sa li menm kòmsi m ta di w, m pa konnen, men avoka a, daprè avoka a, li pale avèk misye, èske w konprann sa m di w la, e nan telefòn, se pa pou di w konsa ke misye fas a fas non, men nan telefòn li jwenn misye, yo pale, e misye esplike, avoka a esplike misye ka a, èske w konprann sa m di w la, misye li pale konsa, li pa gen anyen pou l fè avèk sa, paske se yon non li ye, se yon non jeneral ke li ye, kòmsi m ta di w, yon non komen ke li ye, tout moun gen dwa itilize l. Misye di konsa ke l ap kontinye itilize non an. Èske w konprann? Jiskaske kounye a la, nou pral, avoka pral, nou pral deside kounye a la, e m kapab di, tribinal federal distrik ki nan zòn lès New York la, li pral deside, e kòmsi m ta vle di w. Pou tranche. Bon, se sa li ye. Si yo rele w, yo di w non, piga w itilize non an, ou itilize l, pandan se, sa vle di se paske nèg la gentan konnen l ka fè w peye pou li. Ou itilize l, san w pa chèche antann avè l, sa sa ye? Se pa neglijans? Li ekri w, ou pa reponn, tandike l ap chèche w pale pou nou antann nou. Li rele w, l al nan adrès ou, li pa ka jwenn ou. Ou pa tcheke. Jij la envite w, ou pa vini. Jiskaske yo tranche kont ou. Kisa sa ye mezanmi, se pa yon neglijans? Ou gon non yon djaz konsa, ou pa eseye trademark li, ou pa eseye, ou pa eseye jere tout bagay, achte domèn fè yon seri de bagay, si w pa konplete tout pwosesis yo, sa se pa neglijans? Kounye a pou w jwenn yon animatè avèk mikwo, mezanmi, yon animatè avèk mikwo kanpe pou l di konsa Dener pa neglijan, l pap janm neglijan. E lè misye fini, l avanse yon agiman pou l di, o, gade tit mizik ki sou albòm Dener a, pou nou wè si yon nèg konsa ka neglijan. Lè sa m pèdi. Lè sa m pèdi, m di la a, se pa jounalis la k ap pale. La a, se pa Maurice Denoux m konnen an k ap pale. Èske w wè sa m ap di w lan? Sa vle di se yon nèg ki gen yon mikwo ki jis vini l ap di yon bagay pou l fè Dener tande. Pou l fè Dener di, a ou pa wè m te vin defann ou la a wi brother. M sot defann ou la a, m di w pa ka neglijan menm. Èske mwen m pa konn poze ak neglijans tout tan? Pa egzanp, m sonje yon lè, yo fè yon tikè pou mwen, pou m ale Boston, epi neglijans mwen fè m rive nan èpòt lan, m pa rive alè, letan pou m tcheke, avyon ale kite m. Kisa sa ye, se pa neglijans? Sa se neglijans mwen ki koz avyon ale kite m. Ou konn gen yon bagay pou w al regle, epi ou pa ale alè. W ap al nan yon randevou pou travay ou pa ale alè, lè w rive yo pa resevwa w. Se pa yon neglijans sa ye? Tout moun dan lavi konn poze yon ak neglijans. Lè yo di yon moun neglijan, se pa joure yo joure w. Yo repwoche w de yon aksyon ke w poze ke ou pa t sipoze fè. There's no way pou te fè l paske gen mwayen pou te jere sa. Se lè sa w neglijan. Nou pa bezwen gentan fache tout fache sa paske on animatè di Dener se neglijans. Sa Dener ye? On Bondye sou latè? Pa gen pyès moun menm ki ka repwoche Dener don bagay ke l fè ki pa bon. Misye kanpe nan menm bagay la, fo wa di konsa oh on nèg fò kon Dener pou l pat ka fè sesi, pou l pat ka fè. Dener fò, m rekonèt li fò nan mizik. Men Dener pa on toutist, Dener pa konn tout bagay. Gon seri de domèn Dener ap bezwen lòt pwofesyonèl ki pou ede l ladan l. E egzanp lan klè, Dener sot montre sa la, neglijans misye fè, li tonbe nan sa w wè l tonbe a la. So mwen menm Fowa, m ap tou di w sa, travay ou wè m fè a se li k travay de jounalis la. Sa w wè w ap fè a la, se sa Zagalo eksplike nan deklarasyon ke l te fè a. Nou menm pou nou reyisi, jenerasyon l lan, se sa l di, e pa mwen k ap pale non, l ap pale de ou yo. Fò w souse zòtèy, fò w ti sousou, fò w flatè. Se sa. Men mwen menm, I swear to God, m se yonn nan grenn animatè ki reyisi fè m sa a la a, m poko janm ranpe, m poko janm bese figi m, m toujou kenbe karaktè m, Bondye beni m pou m fè sa m ap fè a. Pa janm oze w ledwa pou w ranse avèk yon pwofesyonèl ki itilize metye l pou l reyisi avèk lavi l. Ok? Jodi a si w nèg ou pa vin animatè, m pa responsab. Poukisa? Paske m fè ansòt ke m se yon modèl ladan l. M pa ti sousou, m pa flatè, M pa nan ti bagay tè atè, ti bagay kokorat. M p ap mache bwè kleren. M se yon bon animatè, m ap anime byen. M konn analize, m ap analize byen. M gen yon bèl platfòm, yon bèl show ki kredib. M bay rezilta nan marketing. M fonksyone, m viv avèk metye m. M envesti ladann pou m fè kòb. Sa vle di m pa ka tolere pou yon nèg vin la, pou ap vin betize avè m, pou ap krache sou mwen. M ap mete nou nan wòl nou. Si nou konnen animatè se yon kokorat, m pa kokorat e m pa t kokorat, m p ap janm kokorat. Si nou konnen yon animatè, yon mizisyen oubyen pwomotè nenpòt moun ka trete l an paran pov kankou wè l nenpòt jan, m pa moun sa a, pa gen moun ki ka trete m nenpòt jan. Paske depi anvan m animatè m pa t janm nenpòt jan, lè m vin animatè m pa ka nenpòt jan. Respekte moun. E mwen menm m ap respekte nèg ki respekte m. Depi w pèdi wòl ou, w rantre nan 5 mèt 50 mwen, m ap klase w. Paske m pa konprann nou nan kominote sa a. Nou toujou ap use sajès moun pou nou fè yo sa nou vle. M pa wè w, m pa okipe w, malgre m konnen ki mod de vi w, kiyès ou ye, m pa konn ap pale de ou konsa. Ou pa konnen m, brother. Ou pa konnen m. Ou se moun ou byen avèk nèg lan jodi, ou mande l on kòb, li pa ba ou l, demen si Dye vle w salanbe l. Ou fenk sot fè Shabba sa la. Li mande Shabba on sponsor, e pa menm Shabba k ap ba sponsor a nan pou Shabba tcheke on moun pou li. Shabba tcheke moun nan, moun nan poko reponn Shabba. Nan demen si Dye ve, misye monte nan show l la, fo a monte nan show l la, l salanbe Shabba. Pou jounen jodi a l ènmi avèk Shabba. Men ki moun ou ye? Men kiyès ou ye? K ap pale don sitwayen onèt, kredib, ki aprann metye l, k ap fonksyone ladan l. Antouka, m antere w la, m fout ou nan yon sèkèy, m a pral lage tè sou lestomak ou. Respekte moun ou pa konnen.